et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre ami Abner Gelin. Se toujou yon plezi chak fwa m gen chans pou m rantre lakay ou. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, fanatik e fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Bienvenue sur Haitian Public Media et bonne journée. Mwen vle ankouraje w pou subscribe, renmen videyo sa, fè kòmantè, pataje l ak tout moun ke ou konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Mesdames et messieurs la société, lòt nouvèl fèk tonbe sou Reginald Boulos. Fwa sa se USCIS ki poste sou dosye sa aprè ICE ki te deja pale de li. Ankò yn fwa, nou pral vini ak detay. Ronald Georges deklare ke li ofri Reginald Boulos tèt li kòm avoka pou defann li e l deklare tout moun ki pa dakò bwè pwazon. Nou pral tande deklarasyon sa a talè konsa, nou pral fè w tande ansanm de deklarasyon Ronald Georges ki deklare li prè e li bay tèt li pou defann Reginald Boulos depi l rantre Ayiti. Nou pral sezi tande deklarasyon sa a talè konsa. Gwo pwason yo nan kouri Etazini, Dimitri Vorbe, Michel Martelly pa gen bouda chita. Dosye Boulos la eklate nan vizaj yo, rete la nou pral vin ak detay. Guy Philippe soti nan silans li, spesyalman aprè tout divèsyon ki fè konnen Guy Philippe gen gang Pestel, Guy Philippe gen bandi Pestel. Nou pral kapab tande Guy Philippe talè konsa ki li menm soti nan silans li spesyalman sou dosye sa, medam e mesye, rale ti chèz ba w. Pwosesis gentan ap antreprann pou otorite amerikèn yo vin pran ansyen depite Prophane Victor ak Magalie Habitant. Pawòl sa yo soti dirèkteman nan bouch jounalis Louko Dezi. Li kontinye pou l deklare li posib pou lajistis ayisyèn pa ka arete Reginald Boulos lè l rive Ayiti, se toujou selon jounalis Louko Dezi deklarasyon sa lajistis ayisyèn posib pou yo pa ka arete Boulos. Ki jan de pawòl sa yo k ap soti nan bouch jounalis ayisyen? Medam e mesye, nou pral tande koze, nou pral tande detay. Mwen di nou, gang a vès yo, gran nèg yo gen kontwòl peyi a, se pa manti. Nou pral sezi tande koze talè konsa, paske nou vini ak detay. Byen avan nou balanse, n ap voye yon lòt fwa ankò salitasyon pou tout moun. Medam e mesye, ou menm k ap tande nou Ayiti, k ap tande nou Sendomeng, Chili, Brezil, Le Mexique, le Canada, la France, Lèzetazini, nou salye w. Salitasyon spesyal pou sitwayen sa yo ki yo menm ap tande nou Miami, Florida, Orlando, New Jersey, New York, Brooklyn. Anpil love pou nou, pwiske nou toujou prezan sou platfòm sa a, avèk anpil lòt moun Ayiti ki toujou branche, san konte anpil zanmi ke nou genyen Kanada, o Kebèk spesyalman, ki toujou rete branche, k ap tande jounal sila e ki toujou voye salitasyon pou ekip la. Nou vrèman apresye sa pou konfrè nou yo ki nan Kebèk. Salitasyon spesyal pou nou tout. Nou p ap bliye frè ak sè nou yo ki Lafrans, ki toujou anba djakout nouvèl, k ap salye nou. Mezanmi salitasyon anpil, yo touche kè nou, sa fè nou plezi lè nou toujou montre kijan travay sa li enpòtan sou platfòm Djakout Nouvèl la. Medam e mesye, salitasyon yo anpil, se sa k fè nou oblije voye yon salitasyon global bay tout moun e nou espere ke nou kontinye apresye travay la e nou menm sou Djakout Nouvèl nou pap lache, n ap kontinye batay, kontinye bouske pou nou ba w enfòmasyon, ekip la solid atè a, ke se swa an Ayiti pou nou bouske enfòmasyon, pou nou bouske imaj, pou n kapab kontinye enfòme w. Rapidman, Djakout ki chaje pa mize nan wout, an nou balanse nan enfòmasyon yo. Medam e mesye, jan nou te anonse l, Guy Philippe soti nan silans li. Guy Philippe ki pale sou dosye gang yo fè konnen ki nan Pestel la. E li enpòtan ke nou pral fè w tande Guy Philippe kounya la a. E touswit aprè nou pral kapote, nan lòt dosye ki yo menm ap fè anpil aktyalite ann Ayiti e sesi lòt bò dlo, piske nou konnen dosye Boulos la, menm si se dosye ayisyen, kanmenm se dosye lòt bò dlo l ye. Dosye ap jere kay vwazen, l ap jere kay Tonton Sam, l ap jere nan peyi Lèzetazini. E medam e mesye, dosye Boulos la gen anpil lòt detay ke nou pral tande la, ke nou pral ba ou sou platfòm sa. Men byen avan, li enpòtan pou tande Guy Philippe, paske dosye sa fè yon kawo total sou rezo yo. Anpil moun gentan pran woulib sou dosye sa pou di Guy Philippe ap fè gwoup gang ni nan Pestel. Kisa bagay la ye reyèlman? Kisa dosye sa ye medam e mesye? An nou tande Guy Philippe pandan kèk minit ki pa twò long e aprè n ap kontinye kapote nan detay yo. Mwen tande w e mwen tande tout moun ki mande fòk gon repons, fòk yo ta di yon kesyon sou sa direktè Dignité a ap di de Pestel. Mwen vle raple nou ke mwen menm mwen pa manm bsap. Mwen pa nan bsap. Sepandan, men sa k pase, m ap rakonte nou. Yon direktè Dignité soti nan Pòtoprens, li di li pral vin fè evalyasyon pak otomobil Pestel pou kesyon diyite, pou mennen elèv lekòl. Lè direktè a ta sipoze konnen ke depi katran Pestel pa gen okenn machin, okenn bis diyite. Si direktè a te byen konprann bagay yo, li t ap konnen ke Dichiti, li te la, lè l te pase Dichiti, li te dwe kanpe pou l al gade, pou l fè evalyasyon an lòt kote, lòt komin yo. Men Pestel li menm li gen anpil, li gen katran depi l pa gen okenn bis diyite. Direktè a rive, li pa avize okenn otorite, lapolis pa okouran, okenn otorite nan Pestel pa okouran, li vin nan 2 machin lokasyon avèk 2 nèg lourdeman ame ki pa gen okenn inifòm lapolis sou yo, ki pa, okenn moun pa wè ke se polisye, e menm si se ta 2 polisye ki sot Pòtoprens ak direktè a, omwen fòk yo ta gen ladesans pou y al nan komisarya polis Pestel la k ap fonksyone, an depi de sa direktè a ap di a, pou l di men yo, yo vin la, men kisa y ap fè. Direktè a vire, direktè a di l al dèyè yon restoran pou l manje Pestel, li sezi, li pa jwenn restoran. Men direktè a di se moun Pestel li ye. Manman l Pestel, sè l Pestel, frè l Pestel, lè l ap debake, li ta rele moun yo, l di yo l gen yon delegasyon avè yo. Pou yo fè manje pou li, yo ta tiye yon ti poul pou li, yo ta boukannen, m pa konnen, bouyi 2 grenn bannann pou li, yon ti yanm. Li ta manje l lakay li, piske l di se moun Pestel li ye e fanmi l ap viv Pestel. Donk, olye direktè a ta felisite bsap, paske si w antre nan 2 machin lokasyon, lokasyon avèk 2 nèg lourdeman ame, ou ta rantre nan yon vil, nan sikonstans, nan kondisyon n ap viv jodi a nan peyi a, pou pa gen okenn moun ki ta poze w kesyon, pa gen okenn moun ki pou ta kanpe machin nan pou mande w idantifye w, lè sa a ou te kab kritike Pestel. Se felisite pou felisite ajan bsap yo ki fè travay yo. Se yo ansanm ak lapolis dènyèman ki apreyande 2 gwo bandi ki t ap vin mete panik nan zòn nan. Se yo chak jou k ak lapolis k ap fè travay. Se felisite pou felisite moun sa yo. Mwen konnen ke ekip sa a k ap dirije peyi a, se nan kawo yo renmen dirije. Mwen konnen yo ta swete ke Pestel vin tounen yon teritwa non dwa tou, pou yo kab di Pestel gen gang, Pestel gen tèl bagay. Direktè a se manti sèlman l ap bay. Li di pa gen lapolis lè nou tout la a konstate ke gen lapolis. Li di pa gen lajistis lè tout moun nan komin nan konstate ke tribinal yo ap fonksyone. Jij la. Men ki kote l jwenn enfòmasyon sa yo? Poukisa l ap fè l? Ki kòb yo peye l pou l vin fè stil de ti bagay sa yo Pestel kòmkwa yo kab vin bay moun presyon, pale wi gang ame. Direktè, bay dèyè w 2 tap. Sa w dèyè a fè a pa kab pase, ou pa kab panike okenn moun. Donk se konsa bagay yo te pase. Se mesye a k vin la a, swadizan l vin evalye yon pak otomobil ki pa egziste. Se mesye a k vin avèk 2 machin lokasyon, 2 nèg loudman ame ke bsap nan travay li, nan pwoteje popilasyon an ansanm ak lapolis isit nan Pestel, kanpe e mande yo idantifye yo. E yn fwa yo idantifye yo, yo kite yo ale. M ta renmen direktè a mande, èske gen yon moun yo te frape nan machin li an? Èske yo te rale zam sou li? Èske yo te sezi yon bagay nan machin li an? Èske l te menm desann machin nan pou l di ke gang ame rive sou li, gang Guy Philippe? Èske l konnen m? Èske l te wè m? Èske m konnen l li menm? Men ki sa k fè m te di nèg yo, yo pa menm bezwen pèdi tan reponn nèg sa. Nèg la se, yo konnen se pitit Nenel Cassy, se ekip li k sou pouvwa. Donk li vin fè divèsyon e, men sèl sa m ap di yo, Pestel pa gen okenn bandi ame, pa gen okenn nèg k ap vin la pou vin panike okenn moun. Lapolis la, l ap fè travay li, BSAP la, y ap fè travay li, e popilasyon an li menm tou, l ap veye. Mwen konnen yo renmen dirije nan kawo. Mwen konnen se kawo a k bon pou tip de moun sa yo, pou gouvènman sa yo. Men se pa isit y ap vin fè bagay sa a.